Chouchou m yo, kouman nou ye? Kouman nou ye? La nou pral prepare yon ti lwil pèsi ansanm avè m byen rapid, trè rapid pou cheve k ap rabonnen. N ap gade la pèsi a nan men m la, sa m koupe a la, m koupe sa k pa bon yo, bwa a, m koupe nan bwa a ki pa bon an. Pase pi enpòtan an se fèy yo. M koupe nan bwa a epi m pral lave l. Kounya la m sot lave l. N ap gade nou wè, men ni m sot lave l, byen lave, sa se lwil kokoye a. Nou ka fè l avèk lwil oliv tou. M pral rache l paske se blende m ap blende l. M pral rache l yon ti jan pi piti, paske l twò an ke. Ok. Ti bidon sa nou wè kote m nan la, li pa enpòtan, se ti dlo m ki ladan l, depi w wè m nan kizin mwen, m toujou gen ti dlo m ap bwè, nou konnen. Ok, la m koupe li mes chouchous. M koupe pèsi a, m pral blende l. Bon, m ap fè nou konnen tou, ou blende l nan nenpòt bagay. Ou blende l nan blendè ki tankou po yo, ou blende l nan blendè a la men, ou fè l nan sa w vle. Ok? M di nou, lwil sa se lwil pèsi. Sou 3 semèn n ap ban m rezilta, mes chouchous. Sou 3 semèn. S on bon ti lwil. Moun cheve w ale avèk lwil kokoye, w ap fè l a lwil kokoye. Moun cheve w ale avèk lwil oliv, ou fè l a lwil oliv. E pa lwil yo fè manje a, non souple. Pou nou pa mete lwil yo fè manje a. Bon, m mete l nan veso m pou m al blende. M pral blende l. Pa bliye al follow mwen mes chouchous. La Belle Saraïka Chama, m vann cheve tou. M fè livrezon nan tout Chili. 100% natirèl, cheve imen, perik, mes chouchous, m vann kòl tou, a ba pri, an gwo, an detay. Bon la m pral blende. M ap fin ranmase yo. Nou pral wè m di nou nou fè l a nenpòt blendè, mes amours. Met choke l blende. Ok. N ap swiv ansanm avè m la. Gen moun tou pandan se pa cheve yo met nan tèt yo, cheve natirèl yo pa vo anyen. Lwil sa, lwil sa, bon m pa wè kòman m ta bay ti lwil sa non. Se chache bote met bote. M pa wè kòman m ta ba l non mes chouchous. Tèlman ti lwil sa efikas. Lwil pèsi a, l bon anpil, anpil, anpil. M pa wè parèy li. Ti lwil pèsi sa, mes amours. Bon la m ap blende l. Sa se lwil kokoye a m ap vide ladan l. M vide lwil kokoye mwen. Pou lwil kokoye ki di yo, pa chofe l nan microwave, mes amours. Pa chofe l nan microwave. N ap pran dlo cho, nou mete l nan yon veso epi n mete bouda bokal lan ladan l. Mwen e konsa m fonn pa m nan. Pase nan frijidè m konsève lwil mwen an, n ap wè la, jan m te kòmanse, men kòman l vin ye. Men kòman l ye mes chouchous. Nou blende l a blendè nou vle. Pa wè m fè l a sa epi pou nou di avè l sèlman nou fè l. Men kounya la, n ap koule l, nou pran l, n ap koule l nan yon chodyè. Bon, m pa byen konnen nan kisa n ap koule l, depi bagay la ka pran dife. Ok? N ap koule l nan yon bagay ki ka al sou dife, paske lè n fini la, nou pral mete l nan yon ti dife tou dou. Tou dou. Se kòmsi se yon diri nou t ap chofe, nou t ap toufe. Mes chouchous, nou p ap mete l nan bagay ki twò cho. Ti dife tou dou, gen pasyans. Mwen, m koule sa nan paswa mwen. Nou menm, nou ka koule li nan, lè n fin koule l nan paswa, nou ka pran til. Nou konn sa k rele til la, yo bagay fen yo konn koule kremas yo. Nou ka mete l ladan l, nou wè la, m fin koule. Nou ka fin prije l ladan l. Mwen menm, ma, m te pran ma a mwen menm, m fè lòt sèvis mwen avè l. Si w vle, ou ka fè yon mask pou cheve w, ou basinen ma nan cheve w. E lwil kokoye a tou, se yon lwil moun ka manje tou. Ou fè sa w vle a ma, menm manje ou ka fè avè l. Bon, nou ka panse m manti. Ok, mes amours, kounya la, m fin prije li la, m pral mete l nan ti dife tou dou. Pa bliye al like paj mwen an, La Belle Saraïka la de beauté, mes chouchous. N ap jwenn cheve natirèl, 100% woumano, chouchou m yo, perik lace frontal, ale sou paj la, al fè kòmann nou. M gen cheve la, m pral pran la, ale al fè kòmann nou, m pa vann chè, m vann an gwo, an detay. Jan w vle, m fè livrezon nan tout Chili. Ok, mes chouchous, n ap swiv ansanm avè m. Kounya la, men ni. N ap gade nou wè kòman l devni. Tou pwès. Nou pral mete l sou dife. Tou dou. Yon ti dife tou dou, mes amours. Men nou wè m soti avè l sou dife a, men kòman l ye. N ap gade byen, sa se vitamin E pou m met ladan. Nou konnen depi n fin fè pwodui natirèl nou, mes chouchous, pa bliye sa, toujou met ti vitamin E nou pou konsève l. Ok, m pral koule li nan paswa. M koule l, poukisa m koule l? Ou konnen. Se paske se nan yon paswa m te koule l, m pa t koule l nan yon til, m te koule l nan paswa, tankou gen ti ma, so ki ka tonbe ladan l. Epi lè m fin chofe l lan tou, li fri, ti ma yo fri, epi bon, e sa k fè sa. Mwen, m rekoule l ankò, ok? Men ni, chouchou m yo, n ap gade. Men ti lwil la. M di nou nan yon ti dife tou dou, tankou se yon manje n ap toufe, mwen di nou ankò. Tankou se yon manje n ap toufe. Men vitamin E a. N ap wè la, vitamin A E. Kounye a m pral mete, men ti lwil la. Menm si w wè l parèt nwa la, li tou vèt. Nou t ap wè lè m t ap monte l nan kiyè a, menm si w wè l konsa la, wè, li tou vèt. Wa bon pa w. Wa bon pa w, zanmi m yo. Anfen, m pa wè ki non m ta bay ti lwil la. Kounye a la, m chwazi mete 2 ti vitamin E. Ou mete valè w vle. Afè w pou ou. M chwazi mete 2. Si w gen egwi tou, ou ka pike yon ti egwi kote w a pa gen pwent. Men wè m ap goumen avè l la, tèlman po yo rèd. M koupe ladan m. Ok. M mete 2 chouchou m yo. Men ni. Men ni. M fin met vitamin E a, m fè yon ti sekwe l. Ou fè yon ti souke li. Ok. Men ni mes chouchous. Men ni. Lwil sa mwen di nou ankò. Al chache bote w kote l te ye, al remete l pou paske depi fanm pa gen cheve l pa bon. Pa bliye abòne, pataje ti videyo yo, ban m like mes chouchous. Epi kite yon kòmantè mwen pou n di m sa n renmen ak sa n pa renmen. Tchao! Bisous!